Bonswa, bonjou, salut tout moun. Jodi a, Tiz Evanjelik antre lakay ou ak on lòt inisyativ ki se Mikwo Tiz la. Mikwo Tiz la se yon inisyativ ke Tiz Evanjelik pote pou fè w konn kiyès moun sa yo ye nan sosyete a. Pastè, apot, dyak, evanjelis, salmis, bishòp, chantè, adoratè, kèlkeswa moun ou ye ki kenbe mikwo devan pèp Bondye a, Tiz Evanjelik pral pote mikwo l lakay ou pou fè moun k ap gade, tande, wè yo konnen valè yo genyen nan sosyete sa. Non pa m se Ketan Goodman, mwen la pou m prezante w mikwo Tiz la. Pastè Claudy, kòman w ye? Bonsoir, nou salye w dans le précieux nom de Jésus de Nazareth. Nou trè byen, an plèn fòm, par la grâce de Dieu. Se yon plezi pou nou tou, pou nou rantre, fè konesans avèk Tiz Evanjelik e salye tout fidèl branche emisyon sa Tiz Evanjelik. Nou kontan e se yon plezi pou nou ansanm avèk ou. Nan mikwo Tiz la, nou toujou gen kèk kesyon pou n poze ak envite ki devan nou. E kesyon nou gen pou ou jodi a, ki se premye kesyon, li di se kisa ki te rele ou nan ministè e kijan ou te konnen se Bondye k rele w? Sa se yon trè bèl kesyon, se yon trè bèl kesyon. Paske preyalableman, nan grandi mwen, m pa t ko konprann ministè. Se vre ke m grandi legliz, mwen grandi nan chante nan koral, mwen grandi nan jwe mizik anndan legliz, men m potko konprann pawòl Bondye vrèman, m potko konprann apèl Bondye. E jiskaske Bondye li menm li pral fè apèl li ansanm avèk mwen. Kote ke Bondye pale avèk mwen jan ke m ap pale ansanm avèk ou la, vwa Bondye pral pale nan zòrèy mwen, kote ke m pral tande la voix de Dieu di mwen, e al gade nan Marc 8, le verset 36, w ap wè kisa m kite pou ou. E franchman, m pa t konnen sa Marc 8, verset 36 di. Epi, m te di, Seyè, si se ou k ap pale vrèman, paske m pa wè moun nan, men m tande yon vwa, m di, Seyè, si se ou k ap pale vrèman, e m pral fèmen zye m, m ap ouvri Bib lan. Si l pa tonbe nan Marc 8 lan, se pa ou k ap pale. Epi, se dè lò m pral fèmen zye mwen, m ouvri yon gwo Bib detid ke m te genyen alepòk. Epi lè m louvri Bib lan, m gade egzakteman lè m fèmen zye m, m ouvri zye mwen, m jwenn li nan Mak 6, 30, Mak 8. Epi lè m gade vèsè 36 la, li di m, Et que sert-il à un homme de gagner tout le monde s'il perd son âme? E se la m pral reyalize ke se l'appel de Dieu. E paske mwen te genyen yon ti jèn gason ki te vin depoze men sou mwen pandan m t al nan yon jèn, epi li te di mwen ke mwen rele w, ou pa vle vin jwenn mwen. Mwen di w mwen bezwen w pou fè travay mwen. Ou pa vle vini, sa w panse pa w. Epi l vire l ale. E se dè lò m ta pral pete kriye paske m pa t konprann. Epi aprè, m pral jwenn mesaj sa, epi dikou, mwen di bon, sa se l'appel de Dieu. Epi m pliye tout bagaj pou m swiv Kris. Nou toujou ap fè efò pou nou pèfeksyone bokou plis. Ki pi gwo defi ou te rankontre nan ministè ou e kijan Bondye te ede w simoute defi sa a? Monchè, yo anpil. Yo anpil, anpil, anpil paske m kapab di w ministè mwen sitou se yon ministè ki pa leje ditou. Se yon moun kòmsi ki tronse, ki blese, ki fisire dans le ministère, men se pour la cause de l'évangile. Men youn nan pi gran defi m kapab di ki te pou mwen, wè, mwen, m kapab di lanmò m se te youn ladan yo. Lanmò m se te youn ladan yo, paske m te fin mouri, Bondye ban m lavi ankò. Men lòt pi gwo defi a, se aprè kote ke lèzòm k ap priye ansanm avèk mwen, k ap di ke yo apresye m, te met ansanm, konplote pou te fini ansanm avèk mwen, epi Bondye t al foure men pran m anndan prizon. Se youn nan pi gwo defi ke Bondye leve m. Twazyèm kesyon nou genyen ki di, nan moman sa yo, ki mesaj ou panse legliz la bezwen tande plis? Legliz la bezwen tande anpil mesaj, men youn nan grenn mesaj legliz la bezwen tande, se larepantans aktyèlman. Paske san larepantans, se kòmsi nou fini. Paske ke nou vle l, ke nou pa vle l, Jezi ap retounen kanmenm. Katriyèm kesyon nou genyen pou ou, Pastè Claudy, Wi. Ki konsèy ou ta bay yon jèn ki santi l rele pou sèvi Bondye, men ki pa konnen ki kote pou l kòmanse? Youn nan bagay ki enpòtan se ke yon jèn k ap sèvi Bondye epi ki santi ke l gen apèl de Dye, yonn nan bagay m vle w konnen, depi w santi ke se Bondye k rele w, ou kwè ke se Bondye k rele w, avanse. Bondye ki rele w la, l ap ba w kote pou w kòmanse, e Bondye ki rele w la, l ap montre w kòman pou w kòmanse. Yon sèl bagay, si w pa gen le mot de Dieu, pa avanse. Men depi w gen le mot de Dieu, ou mèt avanse. Senkyèm kesyon nou genyen, li di, ki wòl ou panse legliz la ta dwe jwe nan sosyete a jodi a? Ki wòl legliz la ta dwe jwe nan sosyete a jodi a? Sa a se yon trè bèl kesyon. Legliz la ta dwe jwe yon wòl manman, legliz la ta dwe jwe yon wòl papa aktyèlman. Paske si n ap gade nou pral wè, menm jan li di nan Sofoni, le grand jour de l'Éternel est proche, soyez donc sobre et sage pour vaquer à la prière. Donk legliz la ta sipoze jwe yon wòl, ki wòl li ta dwe ye? Legliz la ta dwe jwe wòl manman, yon wòl papa, yon wòl titè, yon wòl fòmatè. Kote ke pou n aprann jenès la, pou n aprann moun yo konnen ke li enpòtan pou yo fè lapè avèk Kris, e legliz la dwe jwe yon wòl sosyal tou. Paske legliz la pa sèlman espirityèl, men legliz la sosyal tou. Sa vle di legliz la gen anpil, anpil, anpil wòl pou l jwe nan sosyete n ap viv jodi a la. Sizyèm kesyon nou genyen ki vrèman bèl, ki di, Kijan ou fè kenbe lavi espirityèl ou vivan chak jou malgre tout responsabilite w yo? Sa se yon bèl kesyon. Kòman m fè kenbe vi espirityèl mwen chak jou malgre responsabilite yo? Lenpòtan, lè ou konvenki ke se Bondye ki rele w, ou pa care. Men kisa m vle di pa la? Vi espirityèl mwen pa depann de mwen. Il est vrai ke m ap fè anpil efò paske mwen konnen sa Bondye vle, mwen konnen sa Bondye pa vle. Kisa m fè? Mwen dakò pou m zanmi la parole de Dieu. Paske otomatikman w zanmi la parole de Dieu, ou vin genyen yon matirite espirityèl ki pral ede w viv selon les ordonnances de Dieu, selon les balises structurelles de Dieu. Donk, se pa mwen pèsonèlman ki dakò moun mwen ye a, men se afòs ke mwen chwazi zanmi la parole de Dieu e ki pral pèmèt mwen kenbe vi espirityèl mwen kòrèk, menm avèk tout responsabilite m yo. Responsabilite yo pa pou mwen. M pa kè de responsabilite. Tout responsabilite yo, yo pou Bondye. Sèlman, vi espirityèl la, otomatikman m kenbe l pwòp avèk Bondye. Mwen eseye fè Bondye plezi, tout rès bagay yo, Bondye ap take care yo. Setyèm kesyon m genyen ki vrèman bèl ankò ki di, Kijan ou wè enpòtans lapriyè ak jèn nan lavi yon kretyen? Epi l di, èske ou gen abitid espesifik ou ka pataje? Ok. Kòman m wè lapriyè avèk jèn nan lavi yon kretyen e answit èske m genyen yon abitid espesifik ke m ka pataje? E lapriyè, m kapab di, m fè etid sou sa, lapriyè e ladorasyon, se de bagay esansyèl lakay yon kretyen. Pa egzanp, yon kretyen pa ka viv san lapriyè. Se menm jan ou menm ki gen yon machin, ou pa mete esans ladan l, li p ap fonksyone. Konsa tou, si w pa mete dlo nan motè a, l ap kraze motè a. Donk, lapriyè, se kisa? Lapriyè, se lwil nan yon motè. Menm jan avèk adorasyon, se dlo nan yon motè. Sa vle di ke yon kretyen ki an priyè, li bokou pli fò. E le jeûne rann nou ankò pli fò. Mwen, m ap di sa sensèman, mwen se yon moun ki jene anpil. E wè lè w jene, ou terib. Lè w jene, ou pa nenpòt ki moun. Lè w jene, pawòl Bondye di l, lè w gen yon pwoblèm kèlkonk, kisa w fè? Rantre nan chanm ou, benyen, poudre, epi chèche jwenn avèk papa w. Donk, mwen menm, mwen mennen yon vi de priyè, e m mennen yon vi de jene. M pa bezwen ale nan yon espas kote ke ki boure de moun pou m jene. Mwen gen de jou de jene espesyal. E mwen konseye kèlkeswa moun ki di l ap sèvi Bondye, fè de lapriyè avèk jene pi bon zanmi ke w te ka gen. Ki pasaj biblik ki plis make lavi w, e poukisa? Lese m di w byen, m gen de pasaj biblik ki make lavi m anpil. Men premye pasaj biblik ki make lavi m anpil la, se Que sert-il à un homme de gagner tout le monde s'il perd son âme? Paske se konsa Bondye te rele m. Lè ti piti a te vin poze men sou mwen, li di pawòl la, li pa konnen m, li deklare yon pawòl konsa. Sa te vrèman fristran e dlo kouri nan zye m devan tout moun. M te oblije ale kot Bondye pou m di, èske se ou k ap pale avè m vre? Epi m tande vwa di m, gade nan Mak 8, vèsè 36. Donk, la a, m te oblije pliye tout bagaj. M te oblije kite klèb ke m te konn montre moun danse. M pa fè sa ankò, eksetera. Byen ke m pa t janm kòmsi nan de seri de detay negatif, men m di ban m afeksyone m aux choses d'en haut. Epi yonn nan vèsè ki te make m anpil jiskaprezan, li pa janm soti nan tèt mwen, paske Bondye toujou kenbe pwomès li. Nan Lik 12, vèsè 22 a kontinye, lè m te gen pou m te marye, m pa t gen fi nan kay, m pa t gen fiyanse ki te ansent, men Bondye te vle fè yon bagay avè m. Bondye te di m, m pral fè yon bagay avèk ou, men m mande w pou w marye. Marye, gen yon bagay m pral fè avèk ou. Lè m te di anpil moun sa, yo te di ke se paske m etidye twòp, m gen yon sikwi ki boule nan tèt mwen. Gen moun ki te di m fou. Men lè m te tande la voix de Dieu, m te di, Seyè, si se ou k ap pale vrèman, pale avè m, pa kite m wont. Epi li te pral pale avè m menm jan ankò. Gade nan Lik 12, vèsè 22 jisko 26, w ap wè sa m kite. Epi lè m al gade, m te wè l te di m, Poukisa m ap bay tèt mwen pwoblèm de sa m pral manje, de sa m pral bwè? Èske zwazo yo, èske yo travay? Èske yo pa manje? Li di, èske kò m pa pi enpòtan de rad m ap mete? Èske nanm mwen pa pi enpòtan de sa m pral manje? E otomatikman, m te di m ap marye. E Bondye marye m depi lò. Imajine w, jodi a, mwen gen 15 ans de mariage et 4 ans fiançailles. Jusqu'ici, l'Éternel nous a secourus. Voilà. Dizyèm kesyon ki se yon kesyon de, yon kesyon ki gen pwa, ki gen fòs, ki di, kisa ou ta renmen tout kretyen sonje chak jou sou lanmou ak gras Bondye? Kisa m ta renmen tout kretyen sonje chak jou sou lanmou ak gras Bondye? Sa a se yon kesyon ki vast anpil, paske lanmou Bondye pa gen pri. Men mentenan, youn nan bagay ki enpòtan, mwen chak fwa m ap priye, m toujou di, Seyè, merci pour l'être et le mouvement, merci pour la respiration. Youn nan bagay ki enpòtan, mwen vle chak segonn ki pase pou yon kretyen sonje ke li pa mèt de souf respirasyon l lan. Donk si w ap respire, tout n'est que gras Bondye. E se lanmou Bondye ak favè Bondye. Lanmou Bondye fè n respire. Lanmou Bondye fè n sòti n rantre. Nou pa peye yon goud pou sa. Donk se pou rezon sa ki fè, avan tout autre regard, mwen vle yon moun panse avèk sèlman l'oxygène de vie e w ap wè lanmou Bondye sifi pou tout bagay. Avan nou fini, nou konnen 18 me ki sot pase, ou sot fè yon bagay espesyal an bon kreyòl. Espesyal. Yon bagay de pwa, yon bagay de valè. Kisa w ka di e kiyès ou gen pou remèsye nan aktivite sa a ou sot fè la? Mèsi, se yon trè bèl kesyon, Tiz Evanjelik. M vle reponn kesyon sa a avèk anpil sanfwa. Paske lè m pran 18 me ki sot reyalize la, ki se yon bagay ekstraòdinè. Je ne m'attendais pas à cela, paske m pa t panse ke l t ap osi grandyoz. Men sa pa vle di ke m pa kwè nan mèvèy Bondye. Men m pa etone non plis. Paske m pa ka etone de sa Bondye fè. Bondye fè twòp deja pou m ta etone. M raple m ke mwen jwenn revelasyon sa an 2018 an Ayiti, kote ke Bondye pral di m e li posib pou Ayiti. E li pral mande m reyini des hommes et des femmes de Dieu pou nou priye pou peyi a, paske li posib. Men, sa ki pral pi gwo pwoblèm se ke nan peyi nou sitou, pi gwo pwoblèm ke nou genyen nan peyi nou sitou, se ke dèfwa ou kapab genyen yon grand vizyon, yon trè grand vizyon, men li pa twò fasil pou li ateri, paske de nos jours nou plis prime, m kapab di, ego yo, oubyen lajan, olye ke nou prime gras. Men m toujou kwè nan favè Bondye e m toujou kwè nan vizyon an. E ou pral wè ke ane sa a 2025, li posib pou Ayiti pral pran yon lòt anplè. E se sa ki pral fè m santi ke Bondye ladan l, e Bondye ap fè sa l gen pou l fè a kanmenm. W ap wè aktivite sa fèt, li fèt ni Etazini, ni Ayiti nan menm domèn nan. Kote ke ann Ayiti, nan Tabènak Rocher de Sion, legliz ke Bondye ban m dirije, nan Dèlma 42 rue Pinson, nimewo 18, ou va wè nou te frape nan menm jou a, 18 me, dimanch, 2 zè pou 7 è. Epi mwen menm de kote pa mwen, kote ke nan Philadelphia, nan 3231 West Browerly Boulevard la, nou te frape a 7 è pou 10 è. Mwen vle remèsye premyèman le syèl. M vle remèsye le syèl ki te pèmèt aske aktivite sa a li posib. E m ap remèsye chak pastè ki te reponn prezan. Premyèman, m vle remèsye pastè Pierre ki te dakò ouvri legliz Filadèlfi pou nou, pou nou te kapab fè aktivite sa a. M vle remèsye chak pastè Ayiti tankou aletranje. Madanm mwen, pastè Farah Jean Louis, ki te genyen bò kote li pastè Naël, ki te genyen pastè David, ki te genyen la sè Néhémie, ki te genyen la sè Esther, ki te genyen frè David, ki te genyen maestro Finio, ki te genyen maestro Netofa, ki te genyen maestro Manno, ki te genyen pastè Naël, ki te genyen pastè Job, ki te genyen Samis Baptiste. Donk, mwen vle remèsye yo. E Etazini, m te genyen pastè Chéry ansanm avèk mwen, m te genyen evanjelis Frantz, m te genyen pastè Wid Marc André, mwen te genyen sè Graciana, m te genyen sè Linda, mwen te genyen sè Oudbon, m te genyen sè Rosny, e poukwa pa Tiz Evanjelik. Donk, e tout lòt moun ki te kontribiye pou te rann aktivite sa espesyal. E nou kapab wè, Bondye pran pa ladan l. E nou kwè priyè yo monte, gras la desann. Mwen pwofetize, anndan li posib pou Ayiti a, yon jou, gade, lòt peyi yo gen pou yo bezwen viza tou pou yo vin nan peyi pa m nan. Mwen kwè li posib pou Ayiti. M kontan pou n te fè ti pale sa a. Se te Tiz Evanjelik. Mikwo Tiz la te ouvè pou Pastè Claudy Jean Louis. Mèsi Pastè Claudy Jean Louis. N espere nou fè yon ti pale ankò yon lòt fwa. Ke Bondye beni w. Mèsi, se te tout yon plezi. Tiz Evanjelik, mèsi. Bondye beni.